Vous qui avez besoin de rire pour vous épanouir, le moment tant attendu est enfin arrivé. Le voici, il est là, le nouveau comédien le plus amusant que jamais du pays. Il s'agit de Maître Rivac. Ema! Ale di Ema, depi m pa gen Ema, m sezi. M vini a Ema, m wè jodi a byen, si w pa fè anyen mwen, m pase nan kwen danm Ema. Pa wè sa menm tande Mèt Rivac. Ou konnen se jeran an ban nou m ye isi a? Sa vle di depi maten ou kite m nan kivèt la ap lave rad ranyon sal ou yo, kounye a mwen pral moute chodyè baw bafle ankò. Bon, Ema, poukisa sa menm? Non papi non! Un comédien à qui vous pouvez confier votre stress. Il est accompagné de Ti Chat. Ti Chat? Matant. Sa se vaz li rele pitit. Ay ti vaz li rele matant. Gade figi w non, kochon. Mwen byen gou mwen. Fò ta wè l gou vre kochon. Un chat qui n'est pas comme les autres. Si tout chat konn vòlè vyann, ebyen chat sa li menm, li son vòlè fanm. Sans oublier Meprilòm Zago Loray. Lè patwon vini la, l pap pa lage yon bagay nan men l. Meprilòm o, Meprilòm Zago Loray. Yon jeran ki pa konpòte l ditou menm jan ak lòt jeran yo. Si tout jeran se nan lakou yo konn ye, ebyen mezanmi men Meprilòm pran salon. Pa mande m si l pran chanm. Pito bagay la te fasil konsa. Mwen vle tounen menm moun mwen te ye avan. Ni si l pran madan patwon. Yeah, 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 yeah. Ok, boss. Paske m pa nan tripotay. Ey, gade, les petits chiens. Aprè jodi a, pigaw janm met zago isi ankò. Ou tande? A moun nan tande? Salut! Si w ta renmen konnen, rete konekte avèk nou nan nimewo sa yo, 39 23 87 36, 44 55 43 59 pou w konnen kilè Kòk Lakou feyton malè sa ap sòti. Ou ka rele nou tou oubyen ekri nou sou WhatsApp. Sinon, vizite paj Facebook nou ki se Metrivac Club Motion Picture. Alò, tout sa k pa gen orijinalite, n a di m sa nou wè. Lè yo gen orijinalite, w a konprann. Mèt Rivag li ye wi ti papa. Banm espas tande banm espas. Lè m pase pou pa di m te frape w. Paske se aye m prale mwen menm. Sanpe je. Mèt Rivag pap.